Se depi lè sa tou, kòmansman lit ou kòmanse. Paske nanpwen moun ki vle mete l apa. Nanpwen moun ki vle mache selon Bondye ki viv byen. E ou gen dwa pa viv byen sou tè sa a, men gen bagay w ap viv nan Bondye. Pandan w sou tè a, gen bagay w ap viv nan Bondye. M garanti w, si w te toujou nan andwa w te ye a, si w te toujou ap kenbe menm moun ou t ap kenbe a, si w te toujou ap griyen dan manje nan menm asyèt kiyè ak moun sa a, ou pa t ap janm viv li nan Bondye. Paske gen bagay Bondye vle w viv, li mennen w yon kote. Li deplase avè w. Li kondwi w nan yon zòn. L ale avè w nan yon kwen. E m ap di w sa, anpil fwa se pa ou menm ki konn koupe zanmi an. Se pa ou menm ki konn detache w de zanmi an. Anpil fwa se pa ou menm ki konn di ou p ap zanmi moun sa. Paske ou konn santi antanke kretyen ou pa ka di mo sa. Men se imedyatman ke zanmi sa, gwoup moun sa, yo pa t vrèman sou lespri de Dye, yo pa t vrèman ap mache nan lespri Bondye, yo pa t sou, yo pa t mache, yo pa t ap mache sou lonksyon, se y ap wè w diferan. Y ap wè w diferan. E depi lè yo wè w diferan an, ou vin yon Jozèf. Tout bagay sanble w. Tout sa k pa bon sanble w. Ou konn poukisa? Paske w diferan. E m di w, ou menm ki ap sèvi Bondye, ou menm ki vle sèvi Bondye, ou menm ki gen yon aspirasyon, m ap di w sa, rete jan w ye a, avanse. Pandan w ap avanse, m garanti w ke gen de moun ke w ap pèdi sou wout la. Gen lajan ke w ap pèdi sou wout la. Gen fanmi ke w ap pèdi sou wout la. Gen moun ou pa ta panse y ap rete lwen w sou wout la. Paske imedyatman ou vle diferan, ou vin yon Jozèf. E ki di yon Jozèf, s on menas. E ou s on menas san w pa konnen. Poukisa w s on menas? Paske w diferan. Poukisa w diferan? Paske w fè yon depasman de swa. Ou fè yon abandon de swa. E kote w fè abandon de swa sa a, ou se yon pwoblèm. Ou se yon menas paske w priye pi souvan. Ou se yon menas paske w vle rete plis sou Bondye. Ou se yon menas paske ou met Bondye nan tout zafè w. Ou se yon menas paske gen moun k ap kesyone siksè w. Ou se yon menas paske gen moun k ap kesyone kòman w fè la toujou. Pou sa ou te tande, pou sa ou te wè, pou sa ou te tande k ap pale, pou sa ou te wè k ap di. Men, ban m di w sa ankò. Le moman ke w fè depasman de swa sa, ou pase a lotre bò. Le moman ke w pase, ou janbe a lotre bò, pou konprann Bondye pi byen, se nan dezè w rantre. Se nan dezè w rantre. E wi, dezè lan l ap ba w yon aspè ke tout è nwa. Paske sab yo, sab yo vwale w. E yo kreye dout. E si m te kab di, si m te ka eseye nan sa m ap di an la fè e teyoloji sistematik la, sab yo, yo kreye dout. Yo kreye pè. Yo di w sispann avanse. Yo di w tounen an Ejip. Sab yo kreye konfizyon. Yo di w pa kontinye. Sab yo kreye yon pakèt mouvman nan ou. Sur le plan psychique, w ap di èske w dwe, w ap kesyone. Pandan ke m ap di w sa. Gen yon chantè ki fè mizik sa, ki di menm si sab la cho anba pye m. Gade, avanse. Sab la ap cho vre, paske gen nouvèl ou pral jwenn. Gen yon moun ou pral di bonswa, ou pral di bonjou, li p ap reponn. Gen yon bagay ou te espere jwenn, li p ap abouti. Gon atant ke w te gen, don gwoup moun, petèt don legliz, petèt don mari, don madanm, petèt don manman, don papa, petèt don patwon, petèt de pi bon zanmi w lan. Atant sa p ap konble, paske e nan dezè w ye. Paske lè w gade dezè lan, avèk Ejip, gon bèl separasyon. E m ap di w ke menm si w ta gen nenpòt pwoblèm nan dezè lan, l ap difisil anpil pou Ejip vin pote w sekou. Okontrè, ou vin yon menas pou Ejip. Paske y ap konprann ke poukisa gen tout bèl bagay sa yo la a, poukisa gen tout bagay pou manje la a, gen tout fason pou viv byen la a, epi w deside travèse dezè a. A wè, la w vin yon pwoblèm. Men gon bagay k ap tann ou. Gon apèl, gon bagay k ap rele w, gon bagay k ap atire w, paske gon bagay ou pral viv ke w pa t janm viv ann Ejip. Pase dezè a. Paske dezè an, Se yon pasaj de non retou. Dezè lan, se li ki pral mennen w a yon rezilta final beni. Tande sa. Dezè lan, fò w pase l. Pase dezè a. Pase dezè a. M garanti w ke ou pa bezwen enkyete pou non w. Non w kapab site mal pandan w ap pase dezè a. Moun ka di koze de ou ke w pa konnen nan dezè a. Moun ka rayi w san rezon nan dezè a. Moun kapab kreye de dout nan tèt yo san w pa konnen nan dezè a. Moun kapab ap prepare malonèt pou ou pandan w nan dezè a. Moun kapab ap fè reyinyon sou ou, chak tan yo reyini se sou non yo ye pandan w nan dezè a wi. Paske dezè lan se yon klas li ye, se yon lekòl li ye. Pase dezè. Gen anpil moun ki Ayiti la, mwen menm, m konnen se nan yon dezè yo ye. Menm si moun nan nan yon ti djòb, menm si w wè moun nan l ap fè efò pou l met yon kravat nan kou l, pou l met yon vès sou li, nan yon dezè l ye. A w wè, yon moun ou gen dwa pa vle panse sa. Pa gen yon moun aktyèlman la, sèl boujwa yo. Yo an Ejip. Men pa gen yon moun la k Ayiti ki vle fè efò, ki pa vle tranpe nan zak malonèt, ki pa vle rantre nan yon seri de aksyon movèz, ki pa nan yon dezè. Paske defwa, ou ta manje, ou ta anvi manje sa w vle manje a. Ou ta anvi manje sa k nan panse w la. Men, peyi an di gon aksyon pou poze pou manje l. Men lè w gade dezè lan se yon lekòl, ou reziye w. Ou di non, m ap ret la nan dezè. Gen jèn fi k manje l, gen jèn gason k manje l, yo oblije gon bagay yo fè pou yo manje l. Men ou menm ou di m ap ret nan dezè a, m ap ret la. Wè, sa se yon ka de figi, se yon figi de stil ke m pran pou m montre ke m pa konn nan ki sòy ka yon dezè. Mwen m gen dezè pa m. M gen dezè pa m. Tout moun gen yon dezè ke y ap travèse. Depi moun nan vle fè efò. E m di w sa, gen moun ki te zanmi w, wè moun nan rete l pa zanmi w. Gon moun ki te kole avè w, wè l ki dekole avè w. E nan dezè w ye. Paske gon reyinyon ki te fèt, non w te site. Gon bagay ki t ap fèt, non w te site, e non w pa t site byen. Non w te site trè mal. E ou menm w pa konnen. W ap fè efò, w ap avanse. W ap fè efò, w ap avanse. W ap evite pale moun mal. W ap evite bay fo temwanyaj sou pwochen w. W ap evite rayi moun. W ap evite pran fèzè. W ap evite, w ap evite, w ap evite. Men sa pa anpeche ke w se yon kat make. Paske w nan dezè a. E m di w ankò, gen anpil jèn gason, jèn fi ki ann Ayiti, se ewo ke yo ye. Yo ewo paske yo konn ki wout pou yo pran. Yo konn ki moun pou yo rele pou yo poze aksyon ke lòt yo ap poze pou fè yo manje byen. Men yo deside, yo di non, m p ap manje sa, m p ap manje lajan sa, m p ap poze aksyon sa. Yo gon konviksyon. E m ap di w ke premye bagay ke dezè a aprann ou, se konviksyon. Paske chak fwa w anvi fè bak, ou wè w ap avanse. W ap avanse, se pi plis ke konviksyon w l ap konstwi. Konprann sa? Se pi plis ke konviksyon w l ap konstwi. E m ap di gon seri de jèn k ann Ayiti, kenbe la. Pa kite moun lage w nan move aksyon. Pa kite moun envite w nan bagay k ap fè w tounen ann Ejip, paske Lejip se lesklavaj. Ke l'on veuille ou non, menm lè y ap ba w bon manje, w ap manje bon bout pen, w ap sesi sela, po ripo w, e nan lesklavaj yo pral lage w.